Hello zanmim yo kòman nou ye? E nou deja konnen vwa sa deja li pa ka lòt se Kerboy Style li ye. Jodi a mwen vin ak videyo sa pou m prezante nou 2 platfòm e pou moun Tronlove ap bloke yo pou nou kapab branche sou lòt 2 platfòm sa yo pou nou toujou ap fè lajan sou entènèt. Ok men avan menm mwen kòmanse videyo a map tou fon ti pale nou de Tronlove. E sak fè Tronlove ap bloke anpil nan nou se paske nou met yon mit nan tèt nou de bay CQE a. Piske CQE a te pran kòb nou, nou menm lè nou vin moute sou Tronlove, chak jou nou leve nou fè retrè 24 sou 24. Sa vle di moun gen moun jodi a li fè yon retrè, demen l fè yon retrè, apre demen l fè yon retrè. Sa vle di chak jou moun nan leve l fè retrè epi l ap fè retrè san l pa kontinye envesti sou sa l deja envesti an. Sa vin fè ajan Tronlove lan, ajan Tronlove yo vin gen kontwòl ou menm k ap plede fè retrè konsa. Lè sa y ap gentan wè kòmsi se yon bagay ou vin pwofite, lè sa y ap bloke w. Ok, se sa k fè yo ap bloke anpil nan nou. Epi lòt bagay ankò, pou moun yo poko bloke yo, fèt atansyon, retire plis ke sa. Fèt atansyon, retire plis tron e yo ban nou kòm revni ke sa nou envesti. Ok? Tankou si nou te envesti 1000, de revni nou gen yo, depi nou depase 1000, li a 90 pousan chans pou yo bloke w, paske yo vin kontwole ke e ou vin retire plis kòb pase sa ou envesti an, lè sa li fasil pou yo kapab bloke w. Ok, fèt atansyon a sa. Apre sa, lòt bagay ankò ki fè y ap bloke nou, depi nou pa plede fè moun enskri anba nou. Tankou gen anpil moun ki la senpman fè retrè sèlman, yo pa envite moun vin enskri anba yo, vin envesti anba yo. Lè konsa yo gen kontwòl a tout sa yo, yo kapab bloke w sou Tronlove, ok? Lòt bagay ankò, m ap di ankò, e met sa nan tèt nou, tout bagay e nou wè sou entènèt, n ap envesti sou li, ban m pa di tout bagay, ban m pale chak platfòm nou wè sou entènèt, nou envesti sou li, met nan tèt nou se yon risk nou pran, se riske nou riske lajan nou an, ok, met sa nan tèt nou. Paske chak sa w ap envesti sou entènèt lan, ou pa wè pèsonaj lan, se yon bagay ou envesti pou li ba w randman. Alò se yon risk li ye. E menm jan ou fè yon komès, se riske ou riske, komès lan ka kraze a nenpòt lè tou. Ok, lòt bagay mwen di, m ap di ankò pou m fini, pou m kòmanse videyo a, e met sa ankò nan tèt nou, enkane l nan tèt nou. Blan p ap janm fè yon bagay pou l nan avantaj nou. Ok, blan ap fè l pou l nan avantaj li. Li p ap fè l pou l nan avantaj ou, ok. Lè nou wè blan an vin ban, chak jou l leve, li ban nou 3 dola de sa nou envesti an, li ka, si n envesti plis, li ka ban nou 5 dola chak jou, bagay. Nan kòb blan ap fè chak jou, se santi l ba w, li ba w santi nan sa ke l fè a, ok. Touswit, mwen, m ap kòmanse videyo a la, m ap, jodi a mwen vin pale nou de platfòm sa ki se Tron 2017, epi m vin pale nou de platfòm sa ki se Tron Gold. Ok, m ap kòmanse sou Tron 2017. Ok, mwen te deja monte sou li, mwen pa menm bezwen al montre nou jan pou nou enskri sou li. M panse tout moun k ap fè lajan sou sistèm kripto monè a gentan konnen jan pou yo ka enskri sou yon ti platfòm byen rapid. Sa se trè fasil pou moun ki sou sistèm kripto monè a. Si ke ou pa konnen jan pou enskri sou chak platfòm k ap vini yo, konnen ou pa fè yon bagay serye vre sou sistèm kripto monè a. Ok, la, kote k make peye a, e n ap klike la pou n envesti. Kantite tron n ap envesti an. La pou nou fè retrè. La pou nou envite zanmi. Epi la, kantite moun nou envesti, ah, padon, kantite moun nou envite ki enskri, ki envesti anba nou. Epi la, se pou nou telechaje aplikasyon an. Apre sa, la, nan enfòmasyon, se pou nou konnen kèk enfòmasyon de platfòm lan. Ok. Apre sa, la nan revni, se pou nou resevwa revni y ap ban nou chak jou yo. Li pa gen twòp gran, li pa gen diferans avèk Tronlove la. Ok, sa se sa mwen te resevwa menm, malgre sa m pa menm gen yon tron, se 3 santim mwen resevwa pou jodi a. Ok, e se jodi a tou mwen envesti sou li. Men son zanmi m ki prefere m li, mwen eseye. Ok, apre sa la nou prale nan envesti, n ap wè la mwen nan VIP 1. Mwen nan VIP 1, apre sa nou kapab toujou gade sa yo, kote nou wè m ap pase ti ba yo, pou n ap gade ki avantaj yo bay. Ok, nou kap gade sa yo, n ap fè plis rechèch sou sa yo. Ok, apre sa m ap prale nan enskripsyon, sa men kantite tron mwen envesti. Pa bliye mwen di nou jodi a, padon, jodi a mwen rantre sou li, mwen envesti 53 tron. Mwen poko gen okenn revni. Ok? Mwen poko gen okenn revni. Apre sa, yo fè nou konnen 176 jou ki rete pou platfòm lan ale. Epi nou kapab li bagay sa yo. Sa yo m pa bezwen fè twòp gran detay. Apre sa la, nan pataje zanmi an, se toujou menm sa m sot di nou an pou nou kopye lyen an, oubyen nou ka chwazi youn nan sa yo. Facebook, Twitter, Telegram, pou nou voye lyen an ba zanmi nou. Nou ka voye l sou, lage l sou Facebook, Twitter, epi Telegram. Ok? Epi la, se pou nou kopye lyen an, pou nou voye bay yon moun. Apre sa, nan mwen an, lè ou ka depoze tou pou envesti, ou ka, lè ou ka fè retrè, la ou ka peze enfòmasyon. E toujou menm bagay ki nan lakay la, la, si w klike nan lakay, l ap ba w li an. Ok, se toujou menm bagay la. Apre sa la, nan transfè, transfere nan baz, se pou, apre sa, sa se pou aplikasyon, kantite moun, chanje modepas si w gen pwoblèm, sa se notifikasyon, tankou si gen bagay y ap voye, chak bagay y ap moute. Ok, la nan chanje e transfere nan baz, lè w klike sou li, tankou se la lè w klike sou li, revni yo ba w yo, y ap moute la. Men sa mwen envesti a. Mwen envesti 53 tron. Mwen pa ale fò, mwen pa di yon moun si w ap rantre sou li pou w ale fò. Ou konprann, pa ale fò paske nou gentan konnen platfòm yo se vini, ale fon ti tan, ale. Lè an ti tan yo fè yon moun depi w entèlijan, w ap ka gentan tire bon ti bagay sou li. Ok? Apre sa, la, lè ou gen kantite tron an epi w ap rantre li la, si w ap reenvesti l ankò epi ou peze konfime, imedyatman n ap wè la, kote m ap fè ti ba yo la, l ap ajoute sou 53, sa depan de sa w genyen. Ok? Mwen pa gen anyen de plis m ap montre sou platfòm lan. Ok, mwen pa gen anyen de plis. Sa yo nou kapab toujou li yo, li yo. Apre sa, men kantite moun k ap fè retrè yo, n ap wè la, men kantite moun k ap fè retrè nan moman an sou li. Wè, men non moun yo, men kantite moun k ap fè retrè. Sa fè retrè e 9801, sa fè retrè, poko gen nouvo retrè. Ok. Moun poko fè. Tout sa yo se retrè moun fè. Tankou kote nou wè ti flèch la, moun sa fè, kote nou wè m fè sa, moun sa fè 2488 tron. Sa fè 8340, sa fè 6173, sa fè 665, sa fè 4118, sa fè 700, ah, ya 700, 7490, sa fè 502, sa fè 1000. Ah, di tout sa yo se moun k ap fè retrè. Wè la poko gen nouvo retrè. Imedyatman nou wè nouvo retrè, sa ap soti la, epi yon nouvo retrè ap moute. Ok. Apre sa, sa yo nou ka toujou ap pase, ap gade ti enfo ki sou platfòm lan. Sa se plan siklik. Nou ka envesti tankou si n ap envesti tron an pou 60 jou ki se 2 mwa. Si n ap envesti l, si n ap envesti, sa depan de jou n ap envesti l la. Ok, mwen p ap fè twòp gran detay sou platfòm lan. Touswit, m ap rantre sou lòt platfòm lan pou m al montre nou, pou m al pale nou de li ankò. Ok, sa se men lòt platfòm lan mwen te di nou, mwen pral montre nou an. E platfòm sa rele Trongold. Trongold, mwen klike sou li. Men li. Platfòm sa, sa a di platfòm yo gen resanblans. Mwen menm, mwen te ka pale plis de platfòm sa. Men tankou vin soti, se menm sa mwen sot di sou platfòm Tron 2017 la, vin soti se menm bagay la mwen pral di pou sa tou. Tankou wè la, men tout moun sa yo k ap fè retrè la. Tout moun sa yo k ap fè retrè a. Sa vle di se tankou menm jan ak lòt la. Si m di yon bagay de platfòm sa, tankou se menm bagay yo mwen pral di. Paske pa gen diferans. Akèy yo menm jan. Nou konprann akèy yo menm jan. Pou bagay anak la, mwen pa, si se pou sa, tout platfòm yo anak yo ye, ok? Anak, depi yon moun, yon nèg prezante yon platfòm, li di w li pa anak, di l manti. Men senpman, si yo vini yon moun ou entèlijan, ou ka gentan kouri tire ti lajan sou li. Sa, senpman pa al envesti gwo kòb tankou jan nou te fè nan CQR a. Lè yo vini konsa, se envesti ti kòb, ti piti bagay. Tankou yon moun ka envesti yon 100 tron, yon 200 tron. Lè konsa la, w ap gentan tire l. Wè, sa a se menm bagay la, menm bagay, tankou lè w ale nan transfè nan, wè, mwen envesti 400 tron, mwen envesti 400 tron, m pa ale fò. M pa ale fò, non. Sa vle di m ale piti pou m eseye l, pou mwen. Apre sa, m poko gen revni. Tout sa yo se jodi a mwen envesti. Depi ou nou tande yon moun fè yon tutoriel, li di nou konsa, oh, sa pa anak, ki bagay, di nan kòmantè a di moun nan manti. Tout se anak. Vini yo vini, se yon ti tan yo vin fè. Ou konprann, yon moun kòmsi si w entèlijan, pandan yo vini ou ka gentan tire yon ti lajan avan y ale. Men fòk ou pa envesti anpil kòb sou li. Depi w nan envesti pil kòb, tankou jan anpil moun te envesti pil kòb, vann tè a yo, vann kay a yo pou yo envesti nan CQR a, nou gen pou nou fè pèt. Paske kantite jou yo vin fè a, sa nou envesti a pran plis jou pou nou retire kantite kòb nou envesti a, ap pran bon 2 3 jou. Lè konsa yo pa vin fè menm tout jou nou, kòmsi kòb an nou, nou pral tire kòb nou an. Lè konsa, e yo vin ale. Lè konsa ou pa menm gentan tire menm moso nan kòb ou an, epi platfòm lan kraze l ale, ou fè pèd lan. Lè konsa envesti yon ti bagay tou piti. Tankou mwen menm konsèy mwen pote ba yon moun pi piti, maksimòm pou yon moun envesti sou li, se 200. Apre sa, pa envesti plis ke, pa menm 201 pa envesti. Menm 202, 203 pa envesti, se 200. Apre sa, baton. Pa bliye kite yon like pou mwen, yon kòmantè. Yon like, yon kòmantè. Si nou gon bagay nou pa konprann, epi peze bouton notifikasyon an, retire l sou pèsonalize. Se yon fason pou nou ka jwenn tout nouvo videyo m ap lage sou chanèl la. Tchaw!